konsa? Anfòm wi cheri. Mwen anfòm wi manmi cheri. Sa w t ap di zanmi w yo de mwen konsa? Franchman, ou pa yon taktik manzè anplwaye pou l kraze baz la? Oh, te genlè pa la. Ah! Ma chérie! Ou menm w ap mache kay moun ou menm. Non, Monica antre nan chanm nan. Nou pral pale. M pa t ba w manti mwen menm m te prese. Vrèman vrè bro. Mesye ap vini. Anfòm wi cheri. Ah, mwen te ansanm avè de twa blodè la, pale ansanm avè yo la cheri. M t ap pale yo de ou. Sa w t ap di zanmi w yo de mwen konsa? Kijan ke m renmen w, kijan ke m ta renmen w ansanm avè w, kijan ke w fè kè m vibre. Ah, malerezman m pap ka kontinye pale non, paske manman m ap rele m la. M ap back ou apèl la, ok? Alo, manmi. Mwen anfòm wi, manmi cheri, e ou menm? Oh! Kisa? Papa m malad, sa l genyen menm manman? Oh waw, sik sa ap ba papa m pwoblèm toujou Bondye. Ok manman, mwen pa gen kòb nan men m nan moman sa, men m ap fè yon tchèk kanmenm. M ap fè yon tchèk epi m ap jwenn yon bagay kanmenm pou m voye pou nou ok. Ebyen dakò manmi cheri pran swen tèt ou, pran swen papa m ok. Ebyen ok m renmen nou. Oh, te genlè pa la. Ah! Ma chérie! Ki bò van voye w la? Dat m pa wè w. Ou konnen pitit. Ma chérie, ann antre n al pale. Chita non chérie, alèz kò w. Oh, pitit, di m non. Avanse pi pre non. Oh. Ey brat, ann fè yon ti analiz. Ki analiz? Lojik oubyen literè frè m? Ou pa pa panse ou menm? Ou konnen tanperaman m sa ou menm. M serye kounya bro, m ap tande w. Ou pa remake depi lè ti balèn gen ti fanm li n pa yon kou misye ankò frè? Sa w di a tèlman vrè m mete l o sipèlatif, vrèman vrè bro. Franchman, ou pa yon taktik manzè anplwaye pou l kraze baz la? Bro, n ap rete nan nou menm pou n wè si misye p ap tcheke nou. Kijan w ye menm ma chérie? Dat m pa wè w. Anfòm wi pi ou konnen akoz de travay la. Pa gen tan. Ah bon? Travay la fè w pa ka pase wè zanmi w? Ou menm w ap mache kay moun. E pa fòt mwen non cheri, ou konnen Monica e mwen pou ap regle bagay lekòl li. Sa fè nou pa wè wi. Kot Monica? Ah bon, Monica nan chanm li wi. Sa w panse rele l pou ou? Wi. Monica! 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 Kòman w ye Monica? M byen, e ou menm? Anfòm. Kòman w ye ak lekòl lan? Ou konnen, n ap frape. Oh, gad gwosè l, li vin grandi. Ou bèl wi, cheri. Mèsi, ou menm tou. Mèsi. Non, Monica antre nan chanm ou. Nou pral pale. Bon, pitit, ou pa janm tande Dafka? Non, m pa janm tande l non. Oh, ah bon, pa fè nouvèl menm. Se li k ap fè aktyalite kounye a, wi. Se vre? M pa tande sa non. Oh, li te di m li gen yon mennaj, ou konnen. Lè moun sa yo te renmen pitit ou, moun sa yo te tèlman damou. Oh, franchman. Bon, m p ap ba w manti, mwen menm m te krezi. Pa di m pitit. Chaje. Ah, kounye a, kounye, sa k ap sòti, se pa antre l ap antre. Kounye, lefèt tou, ti gason an se yon, li etidye jesyonè. Kounye moun jesyonè sa yo, t ap manti. Yo di vre wi. Lòske yo achte yon grenn sirèt, pou yo fè ekonomi, yo manje yon bout, yo kite lòt bout lan pou demen si Dye vle. Vin jwenn ti dam nan pa konprann sa. Oh, sèk Gade orijinal sa k ap fèt. Sa k ap fèt, zanmi? Sa! A gen, a gen menm, a gen menm. A, ou konnen menm, bro. Sa k pase menm? Sa! Sa k fè menm, papa? Gade orijinal, mesye! Sa fè lontan m pa kwaze w menn. Sa k pase menm, frè? Sa k pase? Pa m pa kwaze w. Monchè, nèg la, nèg ap byen vire, papa. Nèg ap monte moun. M gentan wè sa, m gentan wè sa. M pa bezwen di anyen ankò. Ah, ou konnen bagay konsa. M gentan wè sa, m gentan. Oh! Sa w regle menm, papa? Ou konnen menm, n ap met may menm. Si m konn jan bagay yo ye. Fò n met may, papa, fò n met may menm. Sa k pase menm, frè? Ou konnen, n ap monte moun. Non, bagay serye, bagay serye. M kontan, m kontan. Monchè, e nèg gon bòs la menn, k ap byen jere nèg la menn. M ap byen touche menn. E lòt semèn nan misye di m pral ogmante salè m menn. Ou wè sa m gen pou m chanje lòt semèn nan la, m ap chanje sa menn. M gentan wè sa. M pral bay sa, m pral pran lòt menn. Yo, an pasan menm, pale m de Manouchka. Ah, men monchè, mwen pa nan lis mwen ankò. M te gentan depoze moun sa monchè. Kounya se lòt moun, lòt nivo k ap frape monchè. Wi, lòt nivo monchè. Manouchka. Non, mwen te pa nan lis mwen lontan menm. Chaje sa k pase menm, pale m, sa k pase menm, pale m frè. N ap lite, n ap met may, n ap byen vire. Konn bagay konsa yo ye. M kontan. Wè, sa k pase menm. Li gentan vle kite ti nèg lan. Ou konnen, li gentan jwenn yon lòt ti patnè, ti patnè a byen kanpe, li gen machin, li gen kòb. Ou konnen, fi renmen materyèl. Pou l ka byen pase, pou l ka toujou fre. Li gentan vle kite ti nèg lan pou ke l ale ansanm avèk ti nèg li fèk jwenn nan. Lè w gentan wè mesye a p ap tèlman bay jan ke l t ap bay lan. Ebyen ou konnen de mèg pa fri. Wi, se vre. E, sa w panse si m ta bay w yon ti konsèy? Paske se zanmi nou l ye. Ah, ti dam sa yon ti tèt cho l ye. Wi, se yon ti tèt cho, men w konnen se zanmi nou ye. Lòske yon moun gen yon zanmi, fòk ke lè l ap fè yon bagay, si l pa twò nòmal, li ta ba l yon ti konsèy, omwen l te ka ranje pye l. Ebyen, n ap eseye fè sa kanmenm. Ebyen, mwen pa rete non cheri. Ah bon, granmou Dezò gentan ale? Ah, m konnen m deyò lontan. M konn sa, e dèyè zen an ou te pase, e sa fè m deyò lan. Ah. Ah bon, w ale ou pa menm rele Monica menm? Wi vre, Monica ap dòmi? Ah, li nan chanm li wi, sa w panse? M p ap deranje l epi m a di sa pou ou. Ebyen, w a di l m ale? Dakò kòkòt, mèsi pou vizit lan wi. Mwa. Dakò, fè prekosyon wi. Wi, dakò. Dakò. Tchao. Tchao. Waw Jezi gade kòz mwen papa m malad epi m pa gon goud pou m voye ba li pou m al lopital sa m pral fè la m al eseye tcheke ti balèn mwen pou m wè sa la fè pou mwen an m rele li m wè. Fè vit pran apèl la non. Alo cheri. Kòman w ye bebe? Ah, m pa fin anfòm non. Wi, sèlman gen yon pawòl pou m di w. Di m sa w vle cheri. Ou konnen m pa gen pwoblèm ansanm avè w manmi. Wè, m anvi di w li, men m pa vle w fè m wont. Ou mèt pale wi manmi. Ou sur ke ou pap fè m wont bebe? Ou mèt pale wi manmi cheri. Mete w alèz bebe. Ok, sa m t ap di w la, humm, mwen genyen papa m ki malad, ou konnen ke m pa gen kòb, m pa gen kòb nan men m ditou. Jis, mwen t ap di w pou fè yon fason pou w ka ede m pou m voye yon ti kòb ba li pou l ka al lopital. Ou konnen ke se sèl ou m genyen, m pa gen lòt moun ankò pou m mande, m panse ke ou te ka ede m nan sa. Mwen ta byen renmen ede w cheri, men pou le moman m pa gen kòb. Ou mèt ban m 30 minit, aprè m ap rele w kòkòt. Ebyen ok, m ale. Kounye a, kot sa ou mande moun nan la, li pa ka ba ou l? Sa w te bezwen gen mennaj? Gad yon istwa mesye. Ap pase menm orijinal, ap pase menm. Ou moun nan bren menm. Bon, ou konnen papa, depi ou se pou lari a, ou tout kote, ou nan tout bren. Woy Jezi, kisa m pral fè la? Kisa m pral fè la? Paske papa m malad, fò m jwenn lajan sa pou m voye ba li. Fò l al lopital. M pa ka kite l mouri. Fò m jwenn kòb la kanmenm. Ki tchèk m ta fè la kounye a? An, ok. M pral tcheke KVS. Chaje. Ay, konsa, wi, papa. Konsa pa ye. Wè. Men fò ta ban m telefòn ou menm pou nou ka pale wi menm, paske. E pa gen pwoblèm monchè, pa gen pwoblèm monchè. Fò m ba ou li. Sa se lontan nèg pa kwaze menm. Sa fè lontan wi. Mete nimewo la. Pa gen pwoblèm non menm. Pa kase, n ap pale. Wi, pa gen cho non menm. M ap ba w bri. Anpil respè wi. Love you. Yes I. Pa de sa, mwen rele mennaj mwen. Woy, an palan de sa, kiyès k ap rele m la? Kiyès k ap rele m la Jezi met on bon pwochen ooh KPS. Alo bebe. Alo Mwen anfòm e ou menm? Ma, ou konnen, tout bagay pa fin anfòm non. A, m resevwa nouvèl ke papa m malad. Papa m malad, yo bezwen kòb pou yo mennen l lopital. Bon, pa gen kòb pou mennen l lopital. E mwen menm ki pou ta fè yon bagay la, mwen menm ki pou ta fè yon jan pou m voye kòb la ba li. Ou konnen ke m p ap travay. Ebyen ok cheri n ap toujou wè a. Ou konnen nou pa ka pa wè paske m ap pote bagay la pou ou. Dakò bebe, n ap wè talè. Dakò, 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 dakò. Ya, dakò. Ala nèg damou papa. Kounya la m sot pale avèl li gentan rele m ankò. Alo? Wi cheri. Se pa fòt mwen non ki fè m pat gentan rele w. Se paske m pa jwenn bagay la wi. Ou mèt pran ti pasyans pou mwen. Depi m jwenn li, m ap rele w. Ok manmi? Oh, Huguens. Sa k gen menm bò sa? Sa k poze ka fèt menm? Ou fò pase nan kay la? Ah, m fò pase nan kay la. Bay, kòmandan! Gen la menm. Boule, poze. Sa k ap di? On bay yo deja. Frè, ou pa Huguens ki la? Ki miak ou mache ap yo di a bò sa? M ap fè yon ti spò menm, ou konnen. Chofè m pa la menm, m sòti a machin mwen, m pa wè mòn mwen. M pikòp li, m pa jwenn li. M rele l, ekri l, anyen m fè. M oblije pran wout la epi vin ba nou baz sa la, m pa jwenn Se sa. Oh, mesye, ala kwa dap kap tann mwen, mesye. Ki lè nou ye la? Oh, gen yon pakèt lè, wi. M pral reta. Mesye. M pral jwenn li. Waw Bonsoir ma belle, kòman ou ye? Byen wi, ou menm? Anfòm, ou la lontan? Oh, m menm panse w pa t ap vin ankò. Dat mwen la? Se pa fòt mwen, ou konnen m te pase bay lave machin nan pou mwen epi anplis m te pase labank lan. Ok baby. Ok, ann pale sa k pi serye. Wi bby, an palan de sa, kòman manman w ye menm, papa w, tout anfòm? M wè misye ap pale anpil, mwen renmen kòb mwen m vin chache. Kote w wè m la m plis anvi wè figi kòb la ke figi. Sa w genyen, sa w genyen? Ah non, m pa gen anyen non. M twouve w tris. Non, m pa tris. E kòb la menm? Bon, m te pase labank, e kòb la m t al chèche. Tout bagay oke wi. Ah, ebyen ok. Sa k ap fèt menm? Tonnè boule m, m panse w gentan marye wi chèf la. A esi. Dat m pa wè nou. Bon, sa k pase menm? Ou poze. Met may nan street. Oh, m gon apèl. Ah, ya, pa gen pwoblèm, m ap gentan la, m ap gentan la. Ah, cheri, m pap ka rete non, m gon apèl la, m resevwa yon apèl la pou yon reyinyon la, m pap ka rete non, m prale wi. M ap jis ba w kòb la, ou konprann? Ok cheri. M ap ba w kòb la, ou ka pran swen moun yo, bay men. E m prale, e lè m rive m ap rele w pou m ka konn si w rive an byen, ok? M panse w t ap fè plis tan avè m wi cheri. Bon, m pap ka rete. M te kontan fè plis tan avè w vre, men m pap ka rete, m gon apèl ijan pou reyinyon. Dakò cheri? Ebyen ok cheri. M ap rele w. Dakò. Mèsi. M ka pran selibatè papa. M tèlman vin siwèl fo mi prèske moute sou ou. Ah, m pa janm pa panse ou menm. M tande machin ta klaksone devan mesye. Wouh! E sa m konnen? Li pa nan banm kenbe pawòl mete m souzantandi menm jan avèk ti balèn nan. Gade, m ap tou voye l bay manman m nan. Li te ka pran swen papa m pou mwen. Kòm li mete m souzantandi, m ap tann li. An, e chofè m nan wi. M te ba l adrès la pou l vin chèche m. Li nan 3 lè bro. Ebyen, n ap ale. Pa gen pwoblèm non. Bon lòt fwa. Ya, n ap ale. Yon vè pou nou. Bòs la, m manke pèdi wi papa. Ah, mwen pran anpil tan vre wi. E pa fòt mwen, ou konnen m pa t konn kote a tèlman men m fè anpil ti pakou anvan m rive a men m rive kanmenm. Ebyen ok, ann ale. Ou te ka chwazi sa, pa vre? Sa? Wi. Ok, pa gen pwoblèm. Pale a mesye a. Mesye. Bonswa madam. M ka ede w silvouplè? Wi, mesye, mesye. Sa m te bezwen la gen plizyè kalite, gen sa ki pwomosyon, e lòt osi ki pa pwomosyon. Ok, depann sa ou bezwen nan sa. Dakò, mèsi. Oh, mon Dieu! Oh, vini la, vini la mache. Wi. Mwa, mwa. Kòman w ye? Oh, wi. Sa bon, se bèl timoun. Sa m ap fè fò. Ok, oh, m bèl timoun sa, m ap prezante w. Dafka, m ap prezante w Irina, Irina, m ap prezante w Dafka. Dafka se yon bon zanmi mwen fè tout etid klasik mwen ansanm avè l. Dafka, Irina se bon zanmi m toujou, mwen fè etid inivèsite mwen ansanm avè l. Anchante Dafka. Anchante. Mwen menm tou m se bon zanmi Kate. Nou pase 4 an ansanm. E m panse ke mwen avè w tou nou ka zanmi, dayè w zanmi zanmi m. Ah wi, pa gen pwoblèm ma chère. Waw, sa bon. Dakò. Lè m desann ya. Oh, dakò. Au revoir, madame. Alo manmi chérie.